Bonjou, bonswa tout moun. Nou sou GY Media. N ap swiv bilten semèn nan. Nou gen dosye tps la, kote petisyon an rive jwenn 218 siyati li te bezwen an pou ta fòse Kongrè a vote tps Ayiti pou 3 lòt ane. Li gen pou li transfere nan chanm Sena a, kote yo pral gen pou egzamine l. Administrasyon Trump la ta retire sou poz dosye moun ki te fil azil yo pou plizyè peyi, aleksepsyon peyi ki te gen restriksyon sou koze imigrasyon pou antre isit Etazini. Jounen mèkredi premye avril 2026 la, bò 10 zè nan maten, Coral Springs, nan Florida, kote lapolis ta rive jwenn vis majistra Nancy Métayer Bowen mouri lakay li pa bal. E lapolis mete anba kòd Stephen Bowen ki se mari vis majistra a kòm premye sispè nan zak malonèt sa a. E li tou mete sou pye yon komisyon dankèt pou konnen ki rezon ki ta pouse mari a komèt zak sa a. N ap presize, Nancy Métayer Bowen se premye fanm nwa ayisyen ameriken ki te eli kòm komisyonè nan Coral Springs. Yon jij federal bay lòd ak administrasyon an pou anile mezi yo te pran pou koupe estati moun ki te rantre sou CBP One yo. Dosye Reginald Boulos la. Jij ki sou dosye Boulos la ta mande pou yo ta depòte l nan peyi Dayiti, men li menm li ta mande pou yo voye l nan peyi Meksik. N ap fè yon ti kout pye nan peyi Dayiti, kote lapolis te atake kay chèf gang Kanaran ke nou konnen sou non Jeff Gwo Lwa. Masak nan Jan Deni, Ti Rivyè, depatman Latibonit. Enfòmasyon fè konnen baz gang Savyen ta tiye plis pase 80 moun nan lannwit ki te samdi 28 pou rive dimanch 29 mas 2026 e yo ta rive fè konnen yo mete dife nan yon legliz ak tout moun ladan l. Ministè Finans ak Komès te chita ansanm pou yo ogmante pri gaz e ki te antre an vigè 2 avril pase a. Dizèl 850 goud galon, kewozèn 845 goud galon, gazolin 725 goud galon. Yon reprezantan espesyal Jacques Christofides ak 50 sòlda ki fè pati de yon ekip avanse nan lame tchadyèn nan te rantre an Ayiti pou yon preparasyon de twoup ki gen pou deplwaye nan lide pou kontrekare gang k ap bay pwoblèm an Ayiti. Nou pa ka bliye match Ayiti te jwe avèk Island ki te fèt nan lakou peyi Kanada, kote match la te rive fini sou yon skò nil, 1 but nan chak kan. Sponsò nou yo se Charles Féquière SA Haiti, My Rules Insurance Port Saint Lucie, Youli Studio nan Kanada, Mix Treatment nan Kanada. Se te Mondel Elmeus pou GY Media. Still!